Fè ti bezwen, mwen m te konn fè ti bezwen. Men kounye a m vin jwenn yon pèsonaj ki retire m nan sa, ki fè m pa nan fè dezòd. Ki fè m vin yon lòt moun la, m santi m fyè de tèt mwen. An men Pè Thierry, lè w di Gonaïves a, ou te pase nan prizon? Oh wi, bagay serye frè. E vre? Esplike nou pa pa e pati sa, menm se pa tout detay yo. M ap ba w tout, mwen si w te vle tout detay yo, m t ap ba ou li nèt wi, mwen menm sa m pawòl li tach, mwen menm pawòl la tache sou mwen menm. Wi Fayson, premye gadavi m pran li, se pandan ke m bò Altagras. Bon laplipa li gwo jèn bray. Lè sa m te ti bebe wi, 4 4 ye, ou te wè jan w te tonbe. Epi nèg yo al vòlè yon batri kòmandan. Kisa sa nèg yo al vòlè? Yon batri kòmandan nèg yo vòlè. Yon batri, ay pandan w te nan lari a. Pandan moun yo vini yo di James, paske m pa t yon moun ki te fokis sou fè granmoun abi. Mwen m kwè m pa t nan bagay. E granmoun yo jwe pou yo ban m li a, non m pa t nan bagay. M se yon moun ki te senp parapò de senp lan, e pa tankou m te ka di w, sa vle di nan kè m te senp. Yes. M te pou vizaj mwen, m pa t parèt senp vre. E paske w te gen yon gwo djed nan tèt ou. Mwen polis te ka bat mwen pou ansyen vòlè 2004. Wi. Kounye a, kijan sa pase menm? Pandan ke lòm yo di, Jerry, piga w ret la non, piga w ret la, piga w ret la. M di, oh, manmi cheri, bon m pa fè anyen pou di piga m ret la. Ou pa tande gon batri k vòlè nan zòn nan? Kounye a m di, anben oke, m ap deplase. Kounye a m pral deplase, m tande piti. Mezanmi, woy! M swe m chèch. Kòmandan di, epa w ap swe gason. Ou wè la, ou pral bay tout ti dlo k nan kò w nèt nan gadavi a. Epi yo pran 8 nèg. Ou te fè pati 8 moun yo mete nan prizon? Yes. Konbyen jou w fè? Nou fè 6 jou. Rete. Epi, e mwen t fè yo lage nèg yo pa rapò m pa t konn jere zak malonèt. Ok. Men m respekte sa epi. Non, e Pè Jay k ap pale. Men m respekte sa. Enspektè la, se m ret nan wòl yo tande gason. Enspektè la, wi Pè Jay k ap pale frè. Ah, m ap lage. Epi, li di konsa, Jerry, e, m konn ti gason sa wi. Ok, ok. Epi Apena di, e pa ti gason k ap viv la, epi li di wi. Epi li di, sa k fè w la? M di, se paske nèg yo deplase yon batri. Fò m di li, nèg yo deplase yon batri, epi m pa menm konnen anyen menm, epi yo pase, yo pase yon bagay la, fò ta di yon lòt 15 ki tonbe la. Bon, nèg sa yo gen pou wè. Kounye a la, yo mete m nan gadavi a la, men m pa menm wè sa m fè a la. Kounye a la,